Salut tout moun, se toujou yon plezi pou Info Plus antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Si w fenk tonbe sou chanèl la, mwen di w byenveni. E si se videyo sa ki ezite w monte sou chanèl la, m ap di w abòne ansanm avèk chanèl la, pa neglije bay videyo sa yon like, kite yon kòmantè, pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w. E ou menm ki te deja la, m ap di w mèsi paske ou toujou la pou sipòte m. Pou n pa fè twòp pale, an nou antre nan videyo a touswit. Jodi an m vin pale nou de yon maladi anpil nan nou konfond ak gaz. Anpil fwa, moun nan konn di w li santi gaz la kenbe l anba kè. Li plede bwè te ki pa janm abouti a anyen. Jiskaske l konn rive kote l ap twalèt tou nwa. Poutan, se lestomak li k ap senyen. Ebyen m vin pale nou de yon ilsè ki pran ni estoma e yon pati nan trip la ki rele duodenum. Kisa ilsè lan ye? Konbyen tip ki genyen ladan l? Kisa k koz li? Kisa w ap santi k ap alète w ke w fè ilsè? Kilè l konplike? Kisa pou w pa manje oubyen bwè lè w fè ilsè? Ilsè a se ti twou ki kreye. Se kòmsi m ta di w s on blese ki fèt nan estoma. Lè w gen yon blese, gen bagay si w met sou li k ap reveye doulè a. Se sa k fè se asidite estoma ki reveye doulè a. Pi devan, m pral montre nou kèk aliman ki ka reveye doulè sa e pou w evite manje yo. Nan ka estoma, si w pa fè anyen, li ka konplike tankou estoma konn pete, oubyen ilsè an transfòme an kansè. Si w pa t konn sa, ilsè estoma ka touye yon moun trè rapid. Ilsè an ka nan premye pati trip nou ke yo rele duodenum. Se la aliman yo dijere apre pasaj yo nan estoma. Ilsè sa a pa janm transfòme an kansè. Sa k mennen a blese sa? Se yon dezekilib ant defans a agresyon estoma. Estoma gen pwòp sistèm defans li, se sa k pèmèt li ka sipòte asidite. Depi agresyon an plis ke defans lan, l ap abouti a ilsè a. Ki eleman sa yo k ap agrese estoma? Gen H. pylori, s on mikwòb ki gen nan kapasite reziste a asidite estoma. Okontrè, kote ki asid fè l byen. Se sa k fè nan tretman ilsè fò w evite konsome bagay asid. Gen yon kategori medikaman kont doulè yo rele AINS. Ladan l, gen ibipwofèn, diklofenak. Anpil moun pran konprime doulè sa yo nenpòt kòman. Sitou, medam yo nan moman règ, anpil fi panse doulè règ s on bagay ki nòmal. Poutan, se pa vre. Doulè a konn tèlman atwòs yo oblije pran medikaman san evite doktè. Medikaman sa yo pral bloke sekresyon pwostaglandin ki se yon eleman nan defans estoma epi estoma pral agrese. Sitou, gon ti medikaman ke nou renmen pran anpil san avi medsen ki se aspirin. Li ka fè twou nan estoma w e favorize ilsè. Lè estoma sekrete twòp asid, defans lan pa ka reziste epi estoma vin agrese anpil. Tankou tabak, alkòl sa yo ka favorize l, se sa k fè w ap wè kategori moun sa yo anpil fwa ap plenyen de anba kè fè mal. Pandan lontan, anpil moun te panse strès te koze ilsè. Menm si sa pa t pwouve, pakont, yo remake anpil moun ki sibi strès viktim de ilsè. Strès la pa yon koz prensipal, men li se faktè ki agrave ilsè a. Kisa moun ki viktim de ilsè ka santi? Sentom yo ou jwenn yo lè w pako manje, lè estoma vid, li ekspoze blese a, e ou pral santi yon doulè anba kè tankou se kranp, tankou se lè w grangou, ki kalme lè w manje oubyen lè w pran anti-asid. Ou ka rete ou pa janm santi l, epi aprè nenpòt lè l tounen. Si anyen pa fèt, li ka konplike nan men w. Kisa w ap santi lè ilsè estoma vin konplike? Estoma ap senyen, sa ki revele pa tras san ou ka remake nan vomi. Oubyen, w ap twalèt tou nwa. Ou pa konn si se senyen w ap senyen, epi w kòmanse gen tèt fè mal, vètij, feblès, sa k ap revele w yon anemi, ou dwe al kay doktè touswit. Estoma ka pete, sa yo jwenn li plis lakay moun k ap pran medikaman san avi medsen yo. Estoma pete e tout sa k nan estoma gaye nan vant ou. Lè sa a, moun sa pral santi yon gwo doulè. Gen moun se vant yo, yo mare tèlman doulè a anraje. E moun sa yo ap prezante siy chòk, se kouri al lopital rapid. Pati nan estoma pou relye estoma a trip la redwi. W ap konn sa lè moun sa yo ap vomi souvan aprè kèk tan yo fin manje. Nan vomi an, se manje an ki parèt, oubyen tout sa moun nan manje li gonfle. Si anyen pa fèt, moun sa a ap denitri e dezidrate. Lè ilsè a transfòme an kansè destoma, sitou lakay moun ki fè H. pylori ki responsab ilsè a, depi w tande kansè, si w pa pran sa bonè, sa ap rive nan lanmò. An nou gade kisa ou pa sipoze manje lè w fè ilsè estoma. Evite vinèg, bagay asid, evite mouta, evite tomat, evite epis. Evite manje twòp grès, kafe, chokola, fwi asid tankou sitwon, zoranj, anana. Evite bwè alkòl, evite bwason gazyez, evite pran medikaman san dlo. Paske gen medikaman ki ka irite estoma w. Lè w ap pran yo, fò w bwè anpil dlo epi evite al kouche touswit. Epi kanpe sou fimen an. Se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou kapab enfòme l. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.